Misye rele Frendy. E misye gen yon frè ki se Kendy, ki anndan vilaj la. Donk li pa sekrè pou pesonn ke tip sa kanpe bò lari a, sa l fè kòm aktivite se fè resèt. Donk misye nan resèt pou nèg vilaj yo. Donk nou te enfòme, nou te enfòme ke misye gen pou l pase nan depatman an. E nou te aprann ke l pran pap patat. Deja etan, nou fè anpil tan t ap tann pap patat la. Lè pap patat la pase, nèg sa desann Tigwav. Kanpe tann, kanpe tann, kanpe tann. Aprè yon dezèdtan, misye pase dèyè yon motosiklèt. Donk sa k sove misye, e misye te avèk yon mayo blan, li chanje mayo blan, li mete yon mayo wouj. Donk sa k sove nou, nou menm, se entèlijans pa nou avèk may pa nou. Donk misye desann machin nan, li pran motosiklèt, de la etan nou fini pa entèsepte misye, misye tonbe. Donk nan lè ke m ap pale avèk ou la, nèg vilaj yo la, yo pran kou. Nèg yo, yo pwòch yo k tonbe, se frè yo. Donk, e jodi a misye pa la, misye absan. Jèn gason sa kòman l rele? E misye rele Ken, e Frendy. Frendy misye rele. Li fè pati de ki manm gang? Misye fè pati de manm Village de Dieu. Komisè, enfòmasyon ta fè kwè se 2 moun ou te genyen, ou te pran nan kad entèvansyon sa yo ke t ap fè a. Kote lòt la? E, anfen, ann pale de sa nou wè epi nou. Ok? Donk, e sa k ret atè a, jodi a la misye tonbe. Lòt la li menm misye absan. E menm nèg yo, se menm nèg gang yo, sa vle di ke nan lit lan, pa gen chans pou nèg sa yo. Depi yo pase, yo travèse, nou ap entèsepte yo kategorikman. La nou wè bandi yo y ap frape nan kapital la, èske ou menm ou pa yon ti jan krent lè bandi sa yo yo menm y ap deplwaye konsa? Non, men okontrè m ap tann deplwaman yo a. Okontrè si nèg yo, si yo pase la, y ap plede pou m atake nèg yo. M p ap ba nèg yo chans non. Bandi, asasen, kriminèl, mwen non, ou pa ka vin nan nip, ou pa ka travèse nip la, ou pa ka ale nan gran sid la non. E si m aprann ou travèse pandan m ap pale la, m pral chache w kèlkeswa jiridiksyon ke ou ye a, ke ou te Okay, ou te Kotou, ou te Ansavo, ou te Aken, m pral chache w. Menm ke l pa nan jiridiksyon. Non, pa kesyon de jiridiksyon. Depi se bandi, se asasen li ye, m ap antre m pran l. Si pandan m pral pran l oubyen m sot pran l, yon nèg fache, lè sa a w a fè fas kare avèk mwen pou vin pran l nan men m. Men sof ke bandi, asasen, kriminèl yo pa gen kote yo ye nan peyi a, m pa pral pran yo. Wi, ki kote endividi sa a ta prale konsa? E misye te prale nan sid peyi a. Misye te prale nan sid peyi a, misye gen prèske 4 jou depi li te pa t patisipe nan resèt, li te anndan kay. Mwen enfòme ke frè l la gen pou l mete l nan machin pou l voye l ale nan lavèy, ki pa t fèt. Apre, nou vin enfòme ke frè a apèn mete l nan machin. Nou tcheke machin, tcheke machin, tcheke tout padap yo nèt, paske nou te gentan gen koulè rad ki sou misye, koulè kepi nan tèt li, koulè pantalon sou li. Men sof ke o kou de la wout, misye chanje machin e l chanje mayo. Mwen di w sa k sove nou menm, se paske se bon chans pa n, se bon entèlijans pa nou. Kote depi Tigwav, misye pran motosiklèt, li chanje mayo sou li a. Donk se bèk ki nan do l la, avèk koulè pantalon an, plis tenis ki nan pye l la ki pèmèt ke nou entèsepte l. Men endividi sa se moun nan sid? Wi, misye se moun nan sid. Gran frè a se moun nan sid tou. E m gen foto gran frè a, m gen telefòn misye nan men m. Komisè, èske ou pran l avèk fasilite? E pa gen gwo batay, pa konn gen batay vre ant pakè pa m nan avèk bandi yo. Se yon senp egzèsis li ye. Kanpe machin nan, fè nèg la desann machin nan epi baton. Pwen bar. Komisè, lè w ap gade konpòteman ansanm de gwoup ame yo nan kapital lan, kisa w di tèt ou? Antanke komisè gouvèneman nan Miragwàn. Li toujou di lawouze taye bannann, se kan solèy poko leve. Jou Pòtoprens gen yon direktè lapolis ki fò, gen yon minis jistis ki fò, gen yon premye minis ki fò, gen yon minis enteryè ki fò, fè m konfyans nèg sa yo p ap kapab la toujou. Lè sa a y ap ba SWAT misyon, y ap bay CIMO misyon, y ap bay UDMO Lwès misyon epi baton. Nan gouvèneman ki ap fè pledwaye pou li ki ta pou sipoze monte la, si yo ta rele w kòm minis jistis, ou ta prale? M pa bezwen bagay konsa. M pa gen plan sa a. Dayè lè w minis jistis, kisa w ka fè pou peyi a? Lè w se minis jistis, ou pa ka leve yon bon maten pou w di ou pral atake vilaj non. Si PM nan pa dakò. E pèsonn pa byen rele w pou ba w. Jamè, m pa bezwen pòs. M pa bezwen pòs nan men nèg yo. Sa ke vle di moun, mesye dam ki la kòm minis lan yo, ouvè kò yo, kale kò yo, fè lajan yo, boule kòb yo. E m pa bezwen pòs yo. Donk, yo pa bezwen panse a ni revoke m, ni transfere m. Men pou ta rive rezoud pwoblèm sa ki gen nan kapital la, ki pòs pou ta jwenn nan gouvènman an? E, anfen, sa e peyi a ki konn sa. Sa e dyaspora yo ki konnen l, e popilasyon ayisyèn nan konnen ki pòs yo kapab ban mwen. Men komisè Muscadin an swa, m pa konvwate pòs okenn mesye dam ki la a, k ap taye manda, k ap met lajan sou lajan yo, k ap fè lajan. Oke? Donk, pa rele m nan afè gouvènman nou, e, bon, anfen, si gen afè 7 prezidan k ap monte, 7 nouvo rich, mwen nan ki pral genyen. La ou menm pou depatman Nip lan, e li w ap bay sekirite? A, mwen menm, m kanpe nan Nip lan rèd. M kanpe nan Nip lan rèd, chak jou maten an, m ap chache nèg yo, m pa ka jwenn yo. E lè m resi jwenn yo, fè m konfyans, m pa kite yo ale. Ou sòf yo anpil? A, kote m kwaze yo baton. M p ap bay nèg yo chans. Gen anpil moun k ap pale se amnisti pou yo ta fè avèk yon seri de nèg k ap bay pwoblèm nan peyi sa pou peyi sa ta delivre. Kòman w konprann deklarasyon sa? Amnisti di pou yo pa arete w, men l pa di pou w pa mouri pou sa non. Nenpòt nèg ka amnisti yon nèg. Men pakè de Miragwàn kwaze nèg sa epi baton. Pakè Tigwav kwaze l baton. Pakè Okoto kwaze l baton. Pakè Aken kwaze l baton. Sa vle di ou pa nan kesyon amnisti ki ap mande pou gang yo? Nenpòt nèg ka chwazi amnisti yon nèg. Sa se afè pa nèg la. Men nèg ki amnisti a, fè m konfyans, si m kwaze avè l nan nwit, m ap kite l ale. Pwen ba. Èske se pa lalwa w ap vyole, komisè gouvènman an? Bon, pafwa lalwa fò w vyole lalwa menm wi. Pafwa. Paske pou sove peyi a, si se yon lwa pou w vyole, ke w vyole l. Paske pou sove popilasyon sa a, komèsan yo, antreprenè yo, dyaspora yo, jodi a la ki an egzil, ki pa kapab rantre nan peyi yo. Bon, ki fotil de tan ou vyole yon lwa? Mèsi komisè. Mèsi. Komisè, avan ale, yon kesyon. Donk, nou konnen gen yon bann bandi ki lage nan kapital la. Donk, èske dispozisyon yo ap double nan jiridiksyon an? Di nou kòman sa ye. Kote ou kwaze youn, rele m. E m di popilasyon sa, kèlkeswa nèg ki evade prizon, ou kwaze Okay, ou kwaze Okoto, ou kwaze Miragwàn, ou kwaze l Tigwav, ou kwaze l Grangwav, rele chèf pakè Miragwàn nan, rele chèf pakè Tigwav la, rele chèf pakè Ansavo a, rele chèf pakè Okoto a, rele chèf pakè Aken an, n ap mache sou li, n ap pran l. Komisè, pandan w pale de chèf pakè Tigwav lan, gen enfòmasyon fè konnen ke tou prè nou la, pa twò lwen, nan katriyèm seksyon komin Tigwav, gon gwoup gang k ap taye banda jan l vle nan espas sa. E si genyen, komisè a poko fè m pale de sa. E si genyen, popilasyon ap rele m, fè m konfyans, m ap debake. Kòm dabitid, m abitye debake anba deja. E zòn sa m di a la, mwen wè ki bò, se kote dènye dènye m te ale a. E popilasyon an di m gen nèg gen nèg ki ame, men sof ke m di nèg yo rele m. Dè ke yo wè nèg yo, rele m, m ap debake. Dayè m gen mwayen pou sa. Dyaspora ban m mwayen pou m batay a nèg yo. Dyaspora ban m mwayen pou m kale nèg yo.